Voye videyo sa bay Theriel Thelus pou mwen. On peyi difisil, poul boukannen, gratè, moun sal, santi fò. Mwen menm m pran responsablite sa jodi a. Le jou nèg Viv Ansanm yo live sou TikTok ankò, m ap monte live la, m ap di nèg yo met mizik, m ap bay kamera, m ap danse, m ap enjoy ansanm avèk nèg yo. Epi m ap tann pou Theriel Thelus fè dcpj met avi de rechèch dèyè m pou yo fè m mawon TikTok la menm jan avèk Ralph. M ap tèlman nou di nou kaka, m ap tèlman detripe nou. Kòm m pa gen viza pou nou cancel li menm jan avèk lòt nèg yo, N a cancel ti pyès mwen an. Ay mesye nou ranse a figi moun. Papa m cheri babe, eskize m pitit gason pral fon ti pale lèd. Ase, pou papa m pa ka, pou papa m Babekyou pa ka sòti Dèlma 6, li sòti Dèlma 6 li fè tout wout sa yo mesye. L ale l al jwenn jeneral la Kwadèboukè ki è bra pa pè vrapè k ap fete. Pou Jeff Kanaran sòti Kanaran mesye, pou l bat Lilavwa, pou l bat Mòn Kabrit, pou l bat tout kote sa yo, pou l tonbe Kwadèboukè pou l al nan fèt ki è bra pa pè vrapè mesye. Kounya la, lè m gade videyo fèt la pou gen tout moun sa yo nan fèt la, tout moun sa yo reyini, Babe, Babe papa m pa sòti pou kò l Dèlma 6, li sòti avèk tout jeneral li, tout gwoup li nèt, sa vle di kote nèg sa yo pase pou yo rive kay jeneral ki è bra pa pè vrapè bawon plenn nan k ap fete. Pou kareman mesye pou maten an la, pou nèg yo met avi de rechèch dèyè moun ki fè manje a. Hein? Gad on bèl fèt. Gad on preparasyon manje mesye. Se pa nenpòt moun non ki kwit manje sa, se pa nenpòt kwizinyè non mesye, sa son chèf wi.